Hi guys, sa kap fèt? Kòman nou ye? Kòman aktivite a ye pou nou? Byenveni sou chanèl la. E pa bliye abòne avèk chanèl la. Envite yon zanmi w, envite yon fanmi w pou abòne. Leve men di, béni soit l'Éternel. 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 Nou pral priye, nou pral fè priyè, nou pa gen ankò pwopozisyon ki fè Bondye plezi a. Nou pral desann nou devan Senyè a ankò. Nou konnen le grand Dieu de l'univers, le Dieu tout-puissant, le Dieu incomparable. Nou pral desann nou devan l yon fason, nan yon siy. Aprèmidi an pou nou mande Bondye padon ankò pou peche nou. Nou pral mande l padon pou peyi Dayiti. Nou pral mande l padon pou tout sa k mal ki fèt. Nou pral mande Bondye padon pou tout mechan yo. Nou pral mande Bondye padon pou l touche kè yo e yo kapab vini a la repantans. Nou pral mande Bondye padon pou Bondye kapab di yon mo pou peyi Dayiti. Nou pral mande Bondye padon pou Bondye kapab libere peyi Dayiti. Nou pral mande Bondye padon pou l kapab lave peyi Dayiti. Nou pral mande Bondye padon pou l fè gras ak tout moun li yo. Pandan w menm ou sou jenou, pandan w pwopozisyon, w ap pale avèk Senyè a. W ap mande Bondye gras pou peyi a. Nou pral priye ansanm, nou pral mande Bondye gras pou peyi a. Paske sa pa ka rete konsa, peyi a pa ka fin kraze konsa. Letènèl renmen peyi a, yon peyi beni, yon peyi Bondye vle sove, yon peyi Bondye vle gade, yon peyi Bondye vle libere. E kwazad lan se pou anonse la bonne nouvelle de Jésus-Christ. La bonne nouvelle du royaume Bondye. Pou n anonse gouvènman Bondye a ki rive. E kwazad lan, bi an, se pou anonse ke jou a rive pou Jezi Kris vin pran gouvènman n nan men Satan e ke nou pral pase nan moman sa a kounye an. E m ap di yon priyè jis avan ke m kòmanse. E mwen swete ke nou kapab vrèman e prete atansyon nou pou ke nou kapab tande. Lapè Bondye avèk nou ankò. Èske nou la? Èske nou la? Èske n santi n kontan? Èske n santi n kontan ankò? Amèn. Seigneur éternel, notre Dieu, notre roi, notre grand Père céleste, Papa ki nan syèl la, Dieu fort, Dieu grand, Dieu impeccable, Dieu digne de gloire, le grand architecte de l'univers, l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin, le lion de la tribu de Juda, puissant guerrier, vaillant nan tout batay. Aswè a, chè Papa, nou beni non w, Senyè, nou egzalte non w, nou rann ou glwa, onè e merit ke ou menm sèlman ou merite. Nou di w mèsi, Papa, pou favè w, pou gras ou, pou mizèrikòd ou an anvè nou chak ki la. Nou di w mèsi, Senyè, pou favè w anvè chak pèp ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti kou aletranje. Senyè, nou di w mèsi paske w te rann moman sa a posib pou nou menm, Senyè. E si se pa t ou menm ki te ban nou lòd pou nou fè l, nou pa t ap janm fè l, paske nou pa chwazi, nou pa dakò pou nou fè anyen san ou menm, paske nou konnen a chak fwa nou ta deside pou nou fè yon bagay san ou menm, se an ven ke n ap fè l, paske ou di, pawòl la di, pa gen anyen ki ka fèt san Letènèl. Si w ap bati yon kay, ou pa mete Senyè lan ladan l, se an ven w ap leve maten. An ven w ap kouche ta. Alò, Papa, nou beni non w, Senyè. Jiskaprezan, katriyèm jou de kwazad nasyonal, entènasyonal, espirityèl pou ou menm, pou ou menm, Senyè. M ap mande w tanpri, chak moun ki la, Senyè, ba yo anpil, ouvri lespri, bon konprann yo, ouvri zòrèy yo, ouvri zye yo, Senyè Dye. Ba yo anpil disèneman pou ke yo kapab konprann, Senyè Dye, ti sa ke nou pral di la. E m ap mande w, Senyè Dye, nan kèlkeswa moun k ap koute m, Senyè Dye, nan kat kwen lemonn, Senyè Dye, nan Ayiti kou aletranje, Senyè Dye, m ap mande w ouvri zye espirityèl yo, fè yo wè ke gen yon avni pou Ayiti, gen espwa pou Ayiti, gen yon lanmou k ap degaje nan ou menm pou Ayiti, gen yon gras ke w pral vide pou Ayiti, gen yon lwil ke w pral vide pou Ayiti, gen yon dlo dous ke w pral vide pou Ayiti, Senyè Dye. M ap mande w ouvri zye pèp la pou yo kapab santi gen espwa, santi gen yon chanjman total ki pral fèt pou peyi Dayiti. Paske nan tout nasyon, nan tout mond lan, se Ayiti k ap travèse yon moman ki pi mal. E non sèlman Ayiti, pèp ayisyen ap travèse yon moman ki trè di, men pa sèlman Ayiti, aletranje. Egzanp, lè w ap gade imigran yo, Senyè Dye, sa ap pase nan kote ke y ap travèse yo. E se Ayisyen yo ke yo maltrete plis. Se Ayisyen yo ki pase plis mizè. Senyè, ou gon mo. Ou gon mo pou di, Senyè. Ou gon mo pou di, Papa. Ou gon mo pou di avèk nasyon ayisyèn nan. Ou gen pou fè nasyon ayisyèn nan, menm lè y ap kriye, dlo ap ponpe nan zye yo, men se va dlo kontantman, Senyè. Menm jan, Senyè Dye, li di nan Esdras pèp, nan Esdras 7 lan, vèsè 3 a 13 lan, kote l t ap di, lè pèp la te met ansanm pou yo met tout zafè yo ansanm pou yo bati tanp lan, yo di yo tout t ap kriye, tèlman yo te gen kontantman. Genyen ki te gen dlo nan zye yo y ap kriye, genyen ki t ap ri. Men tèlman timil la, bri a te anpil, ou pa t ka konn kiyès ki t ap kriye e kiyès ki t ap ri, paske tout se te yon sèl fason l te fèt. E jounen jodi a, si sa rann posib, kwazad sa posib jodi a, se gras avèk dyaspora yo, Ayisyen yo ki nan bò dlo yo, Senyè. Yo swaf pou yo tounen lakay yo, yo swaf pou yo vin viv, pou yo vin jwi de gras ou, de privilèj ou. Yo swaf pou yo soti anba esklavaj, anba bòt blan, Senyè. Yo swaf pou yo sispann travay pou blan epi bay blan kòb la menm kote ankò. Yo swaf pou yo vini lakay yo. E kriminèl ankò, pou yon nasyon pa gen lamaji ankò, pou yon nasyon pa gen fwod ankò, pou yon nasyon pa gen mwen plis pase lòt la, pou yon nasyon pa gen patipri ankò, pou yon nasyon pa gen lenjistis ankò. Pou yon nasyon pa genyen, mwen menm mwen anpile richès mwen, mwen gen anpil, epi sa a li menm, l ap antre nan tou. Pou yon nasyon pa genyen gwo bilding ankò, epi la a li menm, li gen yon pakèt ti kay klise, ti kay tach. Pou yon nasyon pa gen wo, pa gen ba. Pou yon nasyon tout moun egal ego. Se pou sa wi Bondye fè ti ponyen sa la. Se pou sa l fè ti ponyen sa la. Paske ti ponyen sa, se avè l Bondye pral kanpe peyi a. Enben, se ti ponyen an, Bondye te di Jakòb, netwaye nou, al mete nou nan kondisyon pou nou kapab al bati yon lotèl pou mwen. Se ti ponyen sa k pral tonbe ann Ejip. Yo te lakay yo an Kanaran, enben, lè grangou a, pou yo ka tonbe ann Ejip, paske Bondye te gentan di Abraram, pèp ou a, pèp m ap ba ou a, gen pou sibi 400 zan lesklavaj, pou pwofesi a te kapab akonpli. Enben, se yon grangou Bondye lage ann Ejip, e se Ejip ki te gran sivilizasyon nan moman sa a. Sa vle di nan tan pa l la, se li menm ki te gran pwisans. Enben, Bondye te planifye t ap gen setan dabondans, setan grangou. E se nan setan grangou an, Bondye pral gen pou pran ti gwoup sa a pou l fè l ale nan yon tè etranjè. E li pral tounen yon nasyon nan mitan lòt nasyon. Nan mitan lòt nasyon. E se nan mitan lòt nasyon sa, li pral mande yo, li pral ba yo dè lwa, li pral fè yon lòt sovè vin delivre yo anba esklavaj lan, e se avèk sovè sa, li pral ba yo dè lwa pou yo swiv, ki se te Moyiz. Men se menm jan an, fòk Bondye te resisite yo. Bondye li menm, lè a rive pou ke li fè konnen, lè a rive kote li pral fè konnen ki kote rès pèp sa a li menm li ye. Rès pèp Izrayèl sa a. Depi nan tan lè l te ann Ejip, li te kite Ejip, Bondye vin ba l pwòp tè pa l. Tout peyi Kanaran yo nèt, tout peyi etranje lòt nasyon te sou yo, li brize yo pou l te bay Izrayèl yo. Letènèl, nan jou yo la, l apral fè konnen ki kote ti rès pèp sa a ye. Ki kote ti rès pèp sa a ye. Alò, se la a mwen kanpe pou m fè nou konnen ki sa, lè Bondye pral kanpe yon nasyon, si nasyon an pa sanntifye, li pa prepare, leta sa p ap janm, leta sa ap toujou tèt anba. Menm si l tèt anlè, ou wè l tèt anlè, men l pa tèt anlè vre, se anba l ye. Premye sa ki bezwen prepare konplètman, se pèp la ki bezwen. Malerezman, mari an, Bondye te mete chèf li an. Mari an te jis dakò, li pran fwi an, li manje fwi an tou, epi menm moman, zye tou de moun yo louvri. E menm kote a, yo wè yo chak gen yon bagay ki diferan, epi yo tonbe damou youn lòt. Menm kote a, yo antre an relasyon. E kiyès? E Bondye te di yo nan Jenèz 2, vèsè 28, Croissez et multipliez la terre et l'assujettir. Bondye bay lòm dwa pou yo domine sou tè a. Li di lòm, croissez, multipliez la terre. Men li pa t janm ko ouvri pòt pitit la pou lòm. Yo te fè plis de 800 ane ap viv nan jaden Edenn nan, men yo pa t janm ko ka fè pitit paske Bondye t ap teste yo toujou. Piske l te fè yon eksperyans avèk sa l te kreye anlè yo, li te bay pwisans, yo echwe, kounye a l di m ap eseye fè eksperyans a lòm. Li kite yo la, malgre l di yo kwase, miltipliye, yo pa t ko janm ka fè pitit paske yo pa t ko gen zye, e Bondye pa t ko ba yo zye charnèl la, li te kite yo konplètman an espri. E lè yo koute sèpan an, Satan ledyab ki antre nan kreyati Bondye kreye a, epi yo tonbe, e menm kote a yo vin wè yo tou ni, yo wè yo tou ni, yo tonbe, e se konsa yo kache. Yo kache, yo kache, yo pran pay bannann, pay, yo bouche kò yo. Epi Senyè lan di, ann al vizite anba. Lè l di ann al vizite anba, paske pitit li an, se premye ne nan tout kreyasyon. Se sa Kolosyen premye vèsè 15 di, Jésus-Christ est le premier-né de toute la création. Li di ann al vizite, pandan l al vizite, l mande mesye dam kote nou? Mesye dam kote nou? Yo di mèt, nou touni, nou kache. E se konsa pandan yo di mèt, nou touni, nou kache. Kòman nou fè touni? Kòman nou fè konnen nou touni? Epi, yo di, fi a reponn, se yon sèpan ki di nou sa. A premye moun kwè Bondye pale se ak gason an. Kòman w fè konnen w touni? Li di se fi an ki te pote yon fwi ban mwen. Li mande fi an kote w jwenn avèk fwi an? Se yon sèpan, se sèpan an ki vin di mwen mèt pran l. Kisa m te di w, Èv? E se konsa, se la nou pral jwenn dezobeyisans. E Bondye rale santans toule twa pou yo. Li di ou menm fanm, poutèt ou pa tande m, lè w ap fè pitit se avèk anpil doulè pou fè pitit. Ou menm gason, poutèt ou pa tande m, poutèt ou koute fi an, ou pa swiv sa ke m te di w, ou koute fi an, ou manje fwi an tou. Poutèt sa, se avèk swè w pou travay di pou kapab manje. E l di sèpan an, poutèt w ale, ou vin fè pitit mwen yo peche a, se sou vant.